Bondye beni nou maten an, nou salye ankò piblik nou an dan le non de Jezi Kris ki gen tout pouvwa maten an, ou menm ki ap tande nou, e nou pral priye maten an avèk ou. Wi, beni swa le jou ou je fè chwa de Jezi. Espere ke ou menm tou ou pral di, beni swa le jou ou je fè chwa de Jezi. Eske ou chwazi Jezi deja? Dan le Ezayi 80, 42, byen, eskiz mwa, dan Ezayi 42, li di, Vwasi mon sèvitè ke je soutiendre, mon elu. Mon élu, en qui mon âme prend plaisir, j'ai mis mon esprit sur lui. Et voilà, il annoncera la justice aux nations. Sètadi, maten an, nou genyen yon pwen de vi. Nou pral priye maten an, nou pral priye Leseyè avè w. Men pa bliye sa, Leseyè di, Voici mon serviteur. Moun ki deside sèvi Bondye yo maten an, moun ki deside patisipe nan benediksyon ke Bondye ap bay maten sa a, Ebyen, Letènèl fè apèl. Letènèl vle idantifye kiyès moun ki kapab resevwa yo. Kiyès moun k ap jwenn maten an benediksyon sa yo. Mon élu, eli Bondye yo maten an, Letènèl, vwala, vle soutni w nan sa ke w ye a. Letènèl, vwala, li di, nan moun nanm mwen pran plezi a, nan moun ki dakò fè lapè avèk li a. Nan jou sa a ou t aksèpte Jezi a, nan jou sa a ou t aksèpte rekonèt, dakò pou t aksèpte Jezi a. Jou sa a ou te met ajenou, yo te priye pou ou a. Jou sa a, wè, jou sa a, ou pa gen dwa bliye l. Jou ou te fè lapè ak Jezi. Jou Bondye te retire w anba chenn esklav satanik. Jou sa a, ou pa gen dwa bliye l, e jou sa a, se yon jou rekonesan. Gen anpil moun k ap fete fèt lanivèsè, e pafwa se nesans yo, men yo pa janm selebre jou yo te fè rankont ak Jezi a. Ou wè jou ou te fè rankont ak Jezi a, sa se yonn nan pi gwo jou nan lavi w. Byen, maten an, nou pral priye avèk ou. Nou pral priye avèk ou maten an. Nou pral priye. Mentnan, nou pral priye. Paske Bondye li menm, malgre sa, lè Bondye ap bay benediksyon l, Bondye li menm, lè lapli ap tonbe, Bondye lage lapli toupatou. Men gon bagay ki nan plan Bondye. Plan Bondye, se ke eli Bondye yo, li mete yo apa nan mond lan. Wè eli Bondye yo gen bagay lè yap vini lage yo nan pla men lè yo bap poukisa? Paske eli Bondye yo, yo gon travay a fè. Eli Bondye yo gon travay tèlman anpil sou latè, Li di j'ai mis mon esprit sur lui. Paske si Bondye pa konnen w, li pa ka mete lespri l sou ou. Si w pa gen yon travay espesyal w ap vin fè pou Seyè a, li pa ka mete lespri l sou ou. Si ou pa a la disponibilite, li pa ka mete lespri l sou ou. J'ai mis mon esprit sur lui, mon élu, en qui mon âme prend plaisir. Se gon seri de moun nan mond lan Bondye chwazi yo pou sa. Bondye chwazi w, se sa k fè jodi a ou menm ki pastè, ou menm ki predikatè, ki evanjelis, se paske Bondye rele w. Bondye rele w, li mete w la pou w kapab fè travay li. Une fwa ke le Seyè Jezi chwazi w, ebyen li chwazi w pou letènite. Ou dwe travay. Donk, maten an, nou vle anonse w a ce qui a trait à la justice de Dieu. E se pou rezon sa, le Seyè, li menm, li tyen a ce que eli yo, li beni yo d'une façon spéciale pou yo kapab kontinye preche la justice de Dieu. La justice sociale. La justice li enpòtan. Pou ke les juges de la terre, voilà, devraient être respectés. La justice. N ap viv nan yon mond kote ke tout moun pa gen sekirite. Si pa gen sekirite, sètadi se tout bwat jistis yo ki an je devan Leseyè. Kote les commissaires du gouvernement? Kote mesye yo? Ou menm k ap travay nan depatman de la jistis. Li lè pou nou pran responsablite nou. Pou nou kapab leve tèt nou anlè gade Bondye k nan syèl la, travay pou gran wa a. Lè w ap bay jistis, ou pa bay jistis pou pèp. Ou bay jistis paske ou plase pou sa. Lè w ap bay jistis, ou bay jistis la kote l dwe ale paske ou plase pou fè l konsa. Paske non w rele jij. Ebyen, se konsa tou lè Bondye ap jije, Bondye ap jije nou san patipri. Lè Bondye rele nou nan jijman, l ap jije nou san patipri. Ou menm ki se sèvitè de Dye maten an, ou menm ki se eli di Seyè maten an, Bondye plase w pou fè sa. Ou menm ki anndan legliz la, ou menm ki nan yon bwat sosyal k ap travay, ou menm ki e k ap e ki gon fonksyon nan men w nan sosyete a, ebyen aji de fason pou ke Bondye kapab e jistifye travay ke w ap fè a. Tout moun gen pou pase devan la jistis de Dye. Tout moun. Kèlkeswa sa ou ye a, ou gen pou pase devan la jistis de Dye. Nan tribinal de Kris la, ou gen pou pase la. Ou se pastè, w ap pase la. Ou se misyonè, w ap pase la. Ou se nenpòt kwi, nenpòt kwa, nenpòt ki, kèlkeswa sa w ta ye a, w ap pase nan tribinal Kris la. An nou pa viv hang pou hang, dan pou dan. Men ann reflechi pou nou kapab analize. Gen bagay analiz yo mande nou, fòk nou fè yo avan nou reyaji. Pa di paske yo te ban m yon kout baton nan bò goch, mwen pral ba yo l nan tou de bò. M ap ba yo l nan bò goch, m ap ba yo l nan bò dwat. Enben, w ap touye l. Il faut faire la différence. Travay eli yo, Bondye voye nou sou latè jisteman pou nou kapab analize. Menm jan l te di Salomon, Salomon te di pou Bondye ba li konesans avèk lasajès, vwaye, pou ke li te kapab gouvène pèp li. Se sa fè gen anpil chèf gouvènman yo ki pèdi, yo pèdi bon sans yo, yo pèdi memwa yo. Sa vle di, bwat lemond menm li sanse dekontwole. Bwat lemond dekontwole, poutèt yo mete Bondye de kote nan tout sa y ap fè. Ou menm ki se kretyen maten an, ki se yon kwayan, ki se yon eli di Senyè, ebyen, n ap mande w, ou menm kisa w ap fè? Èske w ap rete de bra kwaze pou pa kontinye travay? Wi. Sa w gen pou fè yo, fòk ou kontinye fè yo jiskobou. Wi, fòk ou fè yo jiskobou. Paske se sa k ap bon pou ou. Fòk ou kontinye bay rezilta. Se sa k ap bon pou ou. Ou menm ki se defans dwa de lòm, ebyen, ou konn devwa w, ou konn travay ou. Nou pa rete de bra kwaze, kontinye fè travay nou jiskobou. Paske pa bliye ke menm si w te yon anplwaye, menm si w te nenpòt ki nan yon bwat leta t ap travay, aprèzavwa ou fin egzekite s kon apèl, wè, sa lalwa di, ebyen ou se moun. Sa vle di, ou rele entèl. Non w se non pa w. Sans Bondye ba ou pou konprann bagay yo nan nivo pa w, silteplè moun k ap fè bri a, pou konprann bagay yo nan nivo pa w, fòk ou bay idantite w pou di kiyès ke w ye. Lè se moun ou ye, alò maten an nou pa sou pa moun enfo, nou dans l'option de la prière. Lè se moun ou ye, gen de sans, wè, w ap viv. Gen de sans ou wè bagay yo ye bò kote w, fòk ou reyaji. Nan sans pa w, sa vle di, mwen dwe reyaji ak sans pa m. Ou menm tou ou dwe reyaji ak sans pa w. Gen de bagay se pa reyaji ou pa ta reyaji. Men ou oblije konsantre pou wè ki kote, ki wout pou fè. Paske Labib klè avèk nou, li di jis yo, lè nou wè bagay yo an dezòd, kisa nou gen pou nou fè? Que ferons-nous les justes? Hein, n ap rete de bra kwaze? Oubyen nou gen devwa nou, nou konnen se pou n ale nan lapriyè, èske nou pa pral priye? Èske nou reprezante legliz la sou latè? Legliz la gen pou devwa l pou l chita sou 5, wè, sou 5 gran don. Premyèman, fò nou sèvi la kominote e la sosyete ou di mwens le mond antye. Fò nou sèvi le mond. Nou dwe sèvi le mond nan sa ke n ap bay la. Nan sa ke n ka fè. Se priye ou ka priye pou le mond, sèvi le mond pa la priyè. Si se preche ou ka preche, w ap preche. Se preche ou ka preche, w ap preche. Se pale ou ka pale, fòk ou pale. Paske si ou pa pale, pa gen moun k ap pale nan plas ou. Bondye beni nou maten an. Se sa k fè, Dye fè yon apèl nan Ezayi 41. Nan Ezayi 42, avèk pitit Bondye chwazi yo. Seyè vle prezante eli l yo sou latè pou l di, Vwasi men mon sèvitè, men moun ki se sèvitè m yo, Depi w se sèvitè de Dye, fòk ou dakò pou preche la justice de Dieu. Alò, si w pa preche la justice de Dieu, se petèt ke ou pa yon eli pou Bondye. Bondye pa chwazi w. Ou menm ke pèp la chwazi, ki se yon depite, ou se yon senatè, ou se yon eli ke pèp la chwazi. Ou se yon majistra, ou se yon eli ke pèp la chwazi. Bondye gen eli pa l ki se sèvitè de Dye yo, men chak pèp gen yon kantite moun ke l eli pou travay pou li. Èske nou la? Gen de bagay se pa nou menm ki ta sipoze ap batay. Gen de bagay yon pèp ap batay ladan l, se pa pèp la ki ta sipoze foure men l paske pèp la gen reprezantan l. Menm si ou ta wè moun sa yo ta echwe oubyen yo ta pèdi tèt yo oubyen yo dat manda yo te genyen an ta tèmine, men yo se reprezantan pèp la. Eli yo ki anndan peyi a. Eli ki anndan kominote a. Si kominote a gen bezwen w, se eli yo y ap chache. Maten an m swete ke Bondye beni nou anpil. M swete ke Bondye kapab kondwi nou. Pastè Sadrack maten an ki t ap fè yon ti rale sou vèsè sa a. Ezayi 42. Hum. J'ai mis mon esprit sur lui, il annoncera la justice aux nations. Bondye chwazi sèvitè l yo e l mete konesans li nan yo, afin ke yo kapab kontinye anonse lajistis a tout nasyon yo. Pa bliye ke manda Senyè a te bay la, Senyè a te bay yon manda pou ke sèvitè l yo ale partout le monde preche la bòn nouvèl. Preche la bòn nouvèl. E li klè, se pa t avèk tout moun ke l te bay manda a, se avèk sèvitè l yo. Gen moun, ou gen dwa yon sèvitè de Dye, men ou pa yon eli. Nan kominote kote ou ye a, yo dwe chwazi w. Lè w chwazi nan kominote kote ou ye a, ou se yon eli pou Bondye. Bondye rekonèt ou kòm yon eli. Nan legliz la, yo chwazi yon ekip moun, moun yo chwazi yo ki pou travay yo, yo reprezante legliz la. Tout sa legliz la genyen ki pou regle, moun sa yo dwe chita pou yo regle l. Ok. Yonn nan bagay n ap analize ke nou wè ke Lòske gon ekip ki chwazi pou fè yon travay, pafwa ekip la pa vle chita ansanm avèk tout moun ki chwazi yo ansanm pou travay la fèt. E se yonn nan bagay toujou e genyen e pwoblèm divizyon, pwoblèm miz antant lan li pa ka pa ka fèt. Ebyen, tout bagay vin gaye. Men si gen 10 eli, 10 moun yo te chwazi, fòk 10 moun sa a, yo ka chita, paske yo son chwazi. E chèche reyalize kèk bagay pa de vòt e aksèpte vòt la. Paske se ou menm ki chwazi, se pa mwen. Se ou k chwazi. Ou se yon depite, ou se yon senatè, ou se yon majistra, ou se yon azèk, ou se yon kazèk. Se pou eli yo maten an m pral priye. Si Jezi. Pandan m pral priye pou eli yo maten an. Ou se yon eli paske yon fwa ou t al nan eleksyon, pèp la te chwazi w. Piske w se yon eli, pèp la te chwazi w. Priyè sa a m pral fè a, li pou w. Priyè sa a m pral fè maten an, li pou w. Ou se yon prezidan echwe o ex prezidan, priyè sa a m pral fè a, li pou w. Ke w te echwe, ke w pa echwe, ou mèt konn nan ki sans ou t al dirije ki te fè w te echwe, ou mèt konnen ki pwogram ke w te pran, ki zong ou t al foure yon kote w pa t dwe foure, kòman w te fè l, ou te echwe, li apatyen avèk ou. Men priyè sa m pral fè a, li pou ou. Se pou Bondye ba nou bon sans, pou Bondye kapab resezi nou, pou ke nou kapab kontinye preche lajistis depi lakay ou, ensi ke pou tout lemonn. Pa bliye ke tout sa w fè lakay ou, l ap repete nan yon lòt kote nan monn lan. Pran egzanp, depi Ayiti pran libète l, nou se te premye pèp nwa ki te pran libète. Nou fin pran libète, ebyen, vin gen lòt kote tou nan mond lan ki di yo pap ka rete anba chèn esklavaj. E sa te pèmèt ke e vin gen soulèvman ki fèt nan tout Amerik la. Batay la pati. Donk, sepandan, ki kote l te kòmanse? Se te Ayiti. Donk, e si w ta fè yon bon bagay tou pou Ayiti, pou peyi lakay ou, ki sa k pral rive? Ebyen, bon bagay sa ke w fè a pral fèt yon lòt kote. Donk, jodi a, nou pa kapab pwojte move imaj. Tout sa n ap fè de mal, ebyen, mal la ap kontinye fèt sou tout latè. Fè, ann kontinye pito fè le byen, ann panse vè le byen, an nou panse pou byen. Paske li di lè ou panse byen, lè ou panse pou fè byen, ebyen Letènèl di li menm l ap vin sekoure nou, l ap vin sekoure nou. Ok, nan tout sa nou ye, nan tout pwoblèm nou ye, l ap sekoure nou. Pa bliye ke nou se pèp Bondye. Bondye beni w. Nou pral priye. Nou pral priye avè w maten an. Nou pral priye. Kretyen 33 balanse misil chita, qu'il soit comme la balle emportée par le vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse, que leur route soit ténébreuse et glissante, et que l'ange de l'Éternel, il aimait la malédiction, il aimait la malédiction, il ne se plaisait pas à la bénédiction, il ne se plaisait pas à la bénédiction. Le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus. Yes, Bondye beni w. Gloire à Jésus, gloire à Jésus, gloire à Jésus. Nou p ap vini mentnan avèk sèlman, jan Jezi di, nou pa vini sèlman avèk de l'eau, men osi avèk le sang. Nou p ap vini sèlman avèk de men nou avid, men osi avèk Labib an men. Nou p ap vini sèlman avèk bouch nou, men n ap vini osi avèk lafwa. Nou p ap vini sèlman, o Seyè, avèk de kantik, men n ap vini tou avèk de pawòl. Pawòl ou, Seyè, se laverite. Pawòl ou, Seyè, se laverite pou letènite. Maten an, Seyè, nou apwoche nou. N apwoche nou devan twòn sen ou maten an, dans l'option de la prière, pou nou kapab, Seyè Jezi, enplore ton nom qui douce, ton nom qui si merveilleux, puissant. Wi, Seyè, maten an n ap apwoche devan twòn sen w nan. Seyè, ou di nou maten an pou nou pale avèk les élus de Dieu. O, eli Bondye yo, Seyè, pa sèlman sila yo ki anndan legliz la, paske ou di la voix du peuple c'est la voix de Dieu. Ebyen, puisque la voix du peuple c'est la voix de Dieu, e se sur tout moun ki te pase nan eleksyon, Seyè, yo, Seyè, gen rapò avèk ou. Yo genyen pou yo pote rezilta ba ou. Yo genyen pou yo pote, Seyè, eksplikasyon ba ou. Nou priye w maten an, Senyè Jezi, pou tout sila yo, Senyè, ki eli nan mond la. Pou tout yon eli, Seyè. Pou tout moun, Seyè, ki te ale nan yon eleksyon. Se pa kote, Seyè, ki te fè yon bagay ak ponyèt. Moun yo plase ak ponyèt yo, yo pa eli. Maten an, Senyè, priyè sa a pa pou yo. Paske yo pa t eli. Lè ou pale de yon eli, se moun ki ale nan eleksyon. Se yon moun, yon gwoup moun chwazi yo mete l nan tèt yon bwat. Yon gwoup moun chwazi, yo mete l nan tèt, o Dye, yon legliz, nan tèt yon peyi. Yon gwoup moun chwazi l, yo voye l nan yon chanm, nan yon kamera depite, o Seyè, yon chanm Sena, ou voye l Seyè pou ke li kapab ale reprezante pèp li. Pou l kapab reprezante enstitisyon ke li ye a. Pou l kapab reprezante peyi l. E de se fè, sinyati li Seyè valab. Lòske yon peyi tonbe, o Seyè an katchiboumbe, kote ke, o Dye, pyès moun nan peyi a, o Dye, pa ta legal ke moun pèp sa a te chwazi a nan yon lè. Seyè, lòm nou ye. Nou gen anpil move may nan nou, Seyè. Nou pa gen anyen nou ka fè ki byen si w pa nan prezan, nan si w pa prezan nan lavi nou. Nou pa gen anyen nou ka fè de byen si se pa Lespri w, Seyè, k ap dirije nou. David, antanke sèvitè de Dye, li pa t kapab. Li te rive nan yon lè, Satan te anvayi l, te pran tèt li. Li te rive nan yon lè, ebyen, Senyè, jan l t ap dirije, Satan te pran plas nan li, li te koz dè dega. Sa te koz te gen anpil bagay ki te rive nan mitan pèp sa. Jiskisi, Senyè, Satan toujou rete vivan. Satan toujou rete ap mache pou l pran chèz gouvènans yo, pou l vire bagay yo alanvè. Si bagay la vin vire alanvè nan men nou jodi a antanke pèp nasyon, si bagay la vin vire alanvè nan men pèp ayisyen, wi li kapab, paske sa te konn fèt deja. Men n ap mande w souple tanpri, ak sila yo Seyè ke ou te bay otorizasyon, n ap mande w ke yo reprann Senyè a lechèl, ke yo reprann a la relèv, pou yo konsyan de yo menm, pou yonn avèk lòt kapab chita, pou pèmèt ke yo rive, Seyè, gen yon mizantant e mache pou etabli, Seyè, ce qui nous manque dans le pays, la justice. La justice haïtienne k ap tonbe, Seyè. Ou di, antanke moun, nou pa gen dwa abandone nasyonalite nou. Ou di, antanke pèp, nou pa gen dwa nye nasyonalite nou. Si peyi nou gen pwoblèm, si pèp n ap viv la, li gen difikilte pou l soti, nou gen devwa antanke sèvitè pou nou pran, Seyè, baton pelerinaj nou, pou n al kote w, pou n kanpe devan w, pou n priye pou pèp sa a. Fè nou gras, Seyè, premyèman, souple, e fè gras avèk pèp ayisyen ki dekontwole total, k ap jwe fim tout jounen. Men nou mande w souple, Pè Selès, ede pèp sa a soti o mwayen reprezantan ke w te ba li yo. Si tout fwa, Seyè, ta va gen on grenn nan mitan yo ki ta gen krentif pou ou pale avè l, paske w chwazi yon ekip moun pou mete nan tèt peyi sa a. Ou pa chwazi m pou te mete m nan tèt peyi sa a. Ou chwazi m pou m pale avè w. Ou chwazi m pou m preche lajistis sosyal nan peyi m, nan tout lemonn, pou tout nasyon kapab reprann konsyans, pou yo fokis yo a lajistis, pèmèt ke pèp la kapab jwenn jistis. Se pou sa Bondye plase yo. Se pou sa yo plase chak moun ki gon responsablite nan domèn sa a, nan dosye peyi Dayiti ki konsène Seyè, kòmanse pa frape pòt kay yo yonn pa yonn. Epi Seyè, n ap mande w souple tanpri, pa kite nou, Seyè, san konfimasyon. N ap mande w fè sa pou pèp ayisyen. Maten an nan l'option de la prière, nou leve men n pou n di w mèsi, paske w pale avèk nou konsa. E sètensi ke nou priye w o non de Jezi. Amèn. Glwa a Jezi. Donk. Jezi. Ouvri lespri, ouvri kè w. Jezi beni w, Jezi travèse w. Jou pa jou. Maten an nou di le Senyè mèsi puiske li pèmèt ke nou te kapab mentnan rantre nan opsyon de la priyè pou nou te kapab pote pou ou de konsèy ki konsène e mentnan les élus. Donk nou rive nan fen videyo a. Nou espere ke mardi pwochen na va ansanm avèk ou ankò. E a chak fwa Letènèl rekòmande nou, nou fè sa konsa. Ret avèk Bondye e n swete ke ou menm ki gen responsablite ou pran l an chaj, mande Lesenyè padon e mentnan di l nan kisa l ka dirije w. Ke Bondye beni w. Se te Pastè Sadrack ki te avèk ou maten.